Fè atansyon. E viv, epi sere. Ti bagay. Kankou antèman, se yon antèman k ap fèt prive, paske m pa vle pandan m ap viv, moun pa t sipòte m pandan m ap viv, ou pa montre m lanmou. Pwofesè, w ap fè l prive poutèt sa? Yeah. Men gen moun tou ki te sipòte w ki ta renmen rann yon dènye omaj. M konnen, men moun ki pa t sipòte w y ap vini. E se moun sa yo ki pral di yo te wè w, ou ki pral pale tenten sou mò a, yo pral fè foto, yo pa t menm renmen w lè w t ap viv epi yo fè foto w pou y al lakay yo avèk li. Sa se ipokrizi. M p ap fè l pa mechanste non, m ap fè l an prive. Yeah, an prive. Paske gon lòt, vrè rezon an m pa t ko ba nou ni. Paske tout atis m tande mouri pòv, y ap fè kèt pou yo, e GoFundMe, bagay, m pa vle nan ran sa yo. Depi m ap viv, nou janm tande non m nan anyen? Non. Poukisa lè m mouri m al tande, nan mò a m ap leve. Mò sa pral leve sou tout moun. M pa vle sa. Men èske w pran dispozisyon de pou sa, ou garanti tout afè w, pitit ou? Garanti, kòb mwen la, tout bagay mwen deja fèt deja. La kòmsi m ta di w, m tèlman renmen tèt mwen, respekte tèt mwen, mwen renmen moun, m vle bay yon egzanp. Ou prepare menm depa w? Depa m, wi. M p ap jwe ak sa menm. On jounen lawoz. Li di anpil, li di anpil lè m tande atis la pa ka antere tèt li, enposib. 40 000 dola. M pa bezwen gwo antèman. 30 000 dola. Pou mwen menm, pou dat m ap chante, m sipoze sere sa yon kote pou lanmò m. Epi m ap woule toujou. Sa a sere. Bon, gen moun ki pa depanse tout kòb sa, brile yo brile tèt yo, fè brile tèt yo, men paske yo kite kòb la pou pitit, pou lòt bagay fèt. Se non sèlman, e nou k pi chèlbè nan afè antèman. Tout lòt pèp, gran pèp, bagay k ap bagay. Se yon, jou yo mouri a, mete yo nan yon bwat, epi yo vlope l ak yon twal blan. Antere m nan vye mat la. E pandan w ap viv, ou bezwen moun, ou bezwen lanmou.